Ok. Videyo a te kanpe, m rebalanse l pou m ka al fè demach la ansanm avèk nou. Kounye a, mwen antre nan yon fichye, nan nenpòt fichye pou m al chache kote foto mwen anvi mete a ye. Men, si w genyen Photoshop, e m panse w ap kapab kreye pwòp foto pa w an PNG. M antre nan PNG kote tout foto m yo ye a. Paske mwen, m toujou fè bagay mwen klasiko, m fè tout bagay mwen apa ak tout non, ak tout prensip. Lè m ap fè yon rechèch sou machin mwen pou m pa pèdi tan. Ok, mwen prale nan ikòn, paske sa se ikòn mwen kreye pou pak mwen an ke m deja lanse. Ok, etan done ke se yon pyano, yon bas, m ap mete pyano a. E m ap kopye l. Ok, m kopye l. Mwen prale kote pak mwen an ye a, modil lan ye an la, m pral kole l. Se pa ko sa. E pa kole l sèlman non, m pral montre w sa m pral fè. M prale nan wallpaper a. M ap rename ni, m ap kopye l, epi m ap chanje non. M chanje non, m peze nenpòt bagay, m ale nan pyano m nan, mwen rename ni, sa m te kopye nan wallpaper a, m pral paste li la, epi m peze enter. La, li, non wallpaper a, li pote l, wallpaper a kounye a m ka efase l. Si m, kounye a la, m pral ouvè kontak la, w ap wè, se foto ES piano a ki moute nan plas KLC a. Sa vle di montre nou pèsonalize l, li vin pwòp ak nou menm. Kounye a, ban m antre nan kontak, m pa bezwen sa ankò, m voye l ale. Ok, kote l la. M antre nan kontak. E m espere zanmi ki te mande m videyo sou sa, li satisfè paske m fè tout les moyens possibles, menm ke m pran tan. E pa sa sèlman m ap regle, m gen afè pèsonèl. E nou pral chache. La n ap wè nou gen de ES piano, youn ladan yo se pa nou an. Ok. Se sa anba a, paske sa anlè a, sa k pi piti a e pa m nan. Sa m lage free a men ni, m panse w ap jwenn li anba a tou nan deskripsyon, m mete l gratis. E sa se li menm sa, m ap annik leve l, w ap wè tout bagay ok. Sa vle di ou wè l gentan moute nan pati lis libreri w yo san pwoblèm. Ok. Kounye a m pral fè prezantasyon sa byen rapid. M p ap fè videyo sa twò twò dire. Ok, kisa m fè? Pou moun ki bezwen jwe live, pafwa w pral jwe legliz oubyen w ap jwe a yon moun, ou ta renmen bas la ki sou pyano a, e nan pati pyano a li sone yon bas reyèl. Sa m fè pou ou? Men bas la, m met volim bas la, ou ka ranje l, ou ka fè yon auto machine clip sou bouton pyano la, ou ranje, bay bas ou volim sou bouton. Ok, sa e bas la. Ba l twòp volim. M prepare l pou nou konsa. Kidonk. W ap gen aksè pou jwe bon bas la lè w ap jwe pyano a. Sa e pyano a. Ba l plis volim. Ok. Sa vle di ou gen bas la yon bò, ou gen pyano a yon bò. Si ou ta vle pa jwe pyano a, se gita ou vle jwe nan plas touch pyano yo, ou sèlman desann volim pyano a, ou monte volim gita. Si w kite toulède ansanm, toulède ap sone. Mete yon sipèb gita pou nou, gratis ti cheri. Ok, sa pou m ba nou gratis, mwen ba nou l gratis. Ankouraje m, piga n vle tout bagay m ap bay gratis. Sa w fè se sou li ou viv. Ebyen, nou di w anpil mèsi ou menm ki te pran pasyans ap gade videyo a. Youn nan bagay k ap fè nou kontan, lè nou vin, lè nou moute sou chanèl la, lè nou gade nan kòmantè a, ou kite yon ti kòmantè pou nou, pou w ankouraje nou, ou kite yon like, ou envite moun vin gade paj la, ou abòne ansanm avè nou, jèm avan ou menm kouri al telechaje sa m lage yo. Konsa m panse w ap ankouraje m pou m kapab fè nouvo videyo. Mèsi anpil, nou konnen m renmen nou anpil. Se Hakuna Matata beatmaker pa nou. One love, bye bye pou yon pwochèn videyo.